Bonsoir, bonsoir e byenveni ankò nan Ann Al Manje. Jodi an nou ka wè, m pa kanpe devan kras restoran, mwen gon on mi dèyè m ki jis blan paske nou pa nan restoran jodi an. So, n ap resevwa yon gran, gran mèt jodi an avèk nou ki se Blaze One, dayè tit videyo an gentan ban nou l. Nou lakay li, alò pa lakay li, but nou nan trap li, kote zanmi l, tout baz li ye. So nan moman literalman se la nou ye, n ap filme. So nou vin fete, alò pa fete, nou vin manje, epi nou vin aprann de Blaze One, nou vin aprann kiyès ki Blaze One e kisa Blaze One panse de seri de bagay k ap pase nan moman an. So nou p ap kenbe w twòp. Si w ta renmen wè kisa nou pral pale e kijan entèvyou sa pral pase, rete branche. Ok, jan m te di nou talè an, nou literalman nan trap Blaze One, nan zòn Blaze One, avèk manager li Get. So, nou pral kòmanse. Bonswa Blaze, kòman w ye? Kòman w santi w? Bon, ak Granmèt la, nou byen, gras a Dye, nou pòte nou byen. Non, m wè sa. You look nice by the way. Ou byen prezante. That's good. So, n ap kòmanse avèk pale nou de Blaze One. Kiyès ki Blaze One? Anpil moun deja konnen Blaze One, men mwen menm m vle kòmsi pou di nou yon bagay ou konnen ki fan nou yo ap twouve vrèman enteresan. Bon, Blaze One, m ap di l ankò pou moun ki pa t konnen, bon non m se Elize Senora. Elize Senora. Yeah, m fèt nan fanmi kretyen. Ou konprann? M se yon kwayan, paske m kwè nan èt siprèm lan. Ou konprann? M kwè gon moun ki te vin mouri pou limanite. Answit, bon, m ka pale de karyè atis mwen. M te kòmanse avèk yon gwoup ki te rele Mos Def, apre sa m t al nan MJS, apre nan yon konkou. Epi 12 janvye vin pase, epi m li vin bay Blaze One an solo avèk Prizon Federal, ki te fè gwo bri. Answit, m te vin fè gran dosye, apre sa m sòti yon albòm. Epi jounen jodi ki vin vètè. Ki vin vètè, wi. Ala parèy. So, ki laj ou, Blaze? Bon, laj mwen e ti bout granmoun. So, ou p ap ban nou yon nimewo? Ou p ap ban nou yon nimewo? Laj mwen e ti bout granmoun. M pa konprann, sa k ti bout granmoun nan? E laj mwen sa? I mean, eksplike m nan yon sans kote, tankou se yon timoun 4 an, 5 an w ap pale, pou m konprann sa k ti bout granmoun nan. Pa ban m yon laj. Ok, èske m ka di Blaze One nan 32 an? Oubyen m twò wo? Apeprè. Apeprè, apeprè. Wi, Blaze One ap pale an parabòl la. M pa ko ka fin konprann tout bagay nèt. So, pou byen di nou, nou òdè manje yo nan yon restoran ki tou prè an, paske jan m te di nou talè an, nou pa t ka al nan yon restoran akoz de kowona, but se ann al manje, nou gen manje, nou gen drink devan nou, epi nou gen Blaze One avè nou. Se yon plezi, m ap toujou di w sa, se yon plezi pou m gen w nan platfòm pa m. Dayè, moun ki konnen deja, platfòm nan pa ase gran, e m vle remèsye w paske ou aksepte vin fè show avèk nou. Alright, so, premye kesyon m gen pou ou, ki kote non Vètè a soti? Paske ou sot fenk di nou la, kòmsi ki story kache ki dèyè Vètè a? Ok, Vètè a, premyèman, Vètè a se yon siy, tankou V a se vibe, E a se extra, T a e terès. V a se? Vibe, extraterès. Extraterès. Vètè. Vibe extraterès. E lòt E a ki dèyè l? Pa gen E? Se li menm ki fè terès la. Oh, ok. Vibe extraterès. Sa e Vètè a. Epi Vètè a ankò, bèt Vètè a tou. Ou konprann? M se yon vètè, men, èske w wè sa m ap di la? Ay, men nan tè a m ye. Sa vle di ou konpare w avèk bèt Vètè a, ou nan tè a ye. Yeah, yeah. Ok, so ki pi gwo albòm Blaze One soti deja? Kòmsi nou konnen w gen yon nouvo albòm kounya, e ou te gen youn deja, but kiyès ladan ou santi ki fè plis ravaj, ki rive sou piblik la plis? Bon, m ka pale depi premye albòm nan ki te, premye albòm nan ki te Gran Dosye. Gran Dosye. Wi. Premye albòm sa, lè sa m te fèk ap prezante sou sèn. M kapab di, e premye albòm sa k ap fè moun yo rekonèt mwen tou. Ou konprann? So, li te fè anpil enpak. Alright, Blaze One, so, ou konnen nan HMI la gen yon pakèt pale anpil, gen pwoblèm sponsor, gen pwoblèm zanmi pa, gen pwoblèm kolòn, yon pakèt bagay ki gen. So, pou ou menm ki pi gwo pwoblèm HMI la? Pi gwo pwoblèm HMI la? Yeah, nan je pa w, nan fason pa w antanke yon atis ki. Pi gwo pwoblèm HMI la, mwen, pi gwo pwoblèm HMI la se ipokrizi. Ou konprann, youn rayi lòt epi youn pa sipòte lòt. E sa ki pi gwo pwoblèm nan HMI la. Youn nan pi gwo pwoblèm nan. Sa vle di pou ou menm, ou pa t ap, lè w di ipokrizi, kòman w ka defann sa? Kòmsi si moun nan gentan anlè, l pa vle yon lòt ki anba, oubyen? Tout sa ladann tou, jan moun nan pale devan w, e pa konsa l pale dèyè do w, ou konprann? Yo ipokrit anpil. So e sa etchenmay la defini. Ok, so kisa w panse k ka ede kòmsi etchenmay lan soti nan ipokrizi sa ki ka fè nou gon pi bon etchenmay ki kòmsi ki ka fè jèn yo a rive pi lwen, oubyen si yon jèn ta renmen antre nan etchenmay lan, kòmsi li p ap twòp difisil paske l pa t gen marenn, parenn andedan. E banm ba w, travay la se talan pou yo aprann apresye, yo pa apresye talan vre. Yo pa sipòte vre. Ou konprann? Imajine w ok. Imajine w nèg la di fò bay kòb. Lè l nan emisyon l li di w fò ba l kòb pou l woule w nan emisyon l. Pandansetan e lè l ap woule atis ameriken yo, atis lòt nasyon yo, yo peye l pou l woule? Yo fè sa? Yo pa, oh, of course Ayiti. Tankou yon gran atis tankou w, I'm sorry, yon gran atis tankou w, yo toujou kòmsi ap pwopoze w bagay konsa, fò w peye pou yo woule w? Of course. Moun nan ka woule mizik la yon fwa, men pou moun nan fè pwomosyon pou e peye pou peye l. On stasyon radyo ap fè sa tou. Wi. Oh, wow. Non, sa pa bon. Sa pa bon paske se tout sa yo nan pati etchenmay lan, radyo, televizyon, moun ki gen konpani magazin. Si w bezwen sponsor sa, ke w al fè emisyon pa w. Fè emisyon pa w, epi kounye a la w ap ka woule mizik ou. Wè, kòman w rive sou sponsor? Ou se yon moun ki pale pou peyi a anpil, ou pale pou jenès lan, ou pale pou avni Ayiti, period. So, èske tankou yon moun lou tankou w, èske sponsor vide sou ou oubyen ou vide sou sponsor ap chèche paske yo pa menm rete sou li? Bon, m pa ka di m jwenn sponsor. M pa ka di m jwenn sponsor. E m pa tankou mete kò m nan dèyè ap mache dèyè sponsor tou paske m pa renmen moun ap plede woule m. Konprann? M konnen m gon pozisyon anpil moun pa renmen. So gen moun ki konn sipòte, gen sponsor ki konn sipòte, men l konn di a ou just ou pa bezwen mete non m. Men m renmen travay w ap fè a, m renmen travay la, yon travay pozitif li ye, m sipòte l, men ou pa bezwen mete non an. Konprann? Men sa vin fè m pa tèlman ap mache dèyè sponsor. Pi gwo sponsor m, se fanmi m yo, ki se fan mwen yo, yo ki sponsor m. Ebyen se byen paske yon gran atis tankou w, yo toujou di nan gran peyi, se pa atis yo ki mache dèyè sponsor a, depi sponsor a gentan wè atis lan ka vann sa l ap vann nan, l ap pwomote an, l ap vide sou li. Alò moun sponsor k ap gade, moun k ap gade, an nou kontinye tande mizik Blaze One, streaming Blaze One. So sponsor yo ka rive sou li pou yo sipòte gran atis nou an. Paske se nan konsa n ap avanse. Paske si moun ki genyen, ou gen gran konpani, kòmsi m p ap site de non, but nou gen de seri de gran konpani an Ayiti k ap fonksyone, but m pa tèlman wè yo involve kòmsi avèk de gran rapè oubyen de gran atis oubyen atis solo ki pou kò yo, k ap fè wout lan pou kò yo. M pa kòmsi wè moun sa yo. Se menm gwoup konpa yo, menm gwoup whatever yo te kòmanse depi ane dèzane, se menm moun sa yo mwen ap sipòte. Ki se, ki pa bon. But Ayiti li menm se yon lòt bagay, sa se yon lòt konvèsasyon. But Blaze, si w pa t yon rapè, kisa w t ap ye? Si m pa t yon rapè, bon m pa ka defini kisa m t ap ye paske m ka tout bagay. Sèl vòlè a, sèl masisi, sèl masisi avèk kidnapè. Ou p ap fè? Yeah, m pa t ap ye. So nou te ka gon Blaze One ki se yon pwofesè lekòl, paske ou bon avèk kout plim ou. Wi. Ou te ka poze kandida tou pou yon prezidan Ayiti. Wi, kanmenm. So ou ta gen plan kòmsi vin prezidan an Ayiti? Wi. Vrèman? Wi. Paske jan m wè w fokis sou kòmsi pwoblèm peyi an, si nou ta vin gen Blaze One kòm prezidan. M ap prezidan. W ap prezidan? Wi. Ok, so kilè nou ta kòmsi expect Blaze One ki pral kòmanse avèk, kòman w rele bagay sa yo lè w fè yo? Kòman w wè pakèt moun ap fè l nan moman? W ap pale de kanpay? Kanpay. Bon, gon bagay yo fè anvan. Kounye a m wè yon pakèt moun, yo t ap pale de yon depite, li, m pa sonje non an. Yo kreye afè pa yo. Yo gon non yo ba li, but m pa ka sonje l an kreyòl, but wi. Kilè n ap atann avèk Blaze One ki ka pral fè yon bagay konsa 2021, 2030, 2040? Bon, men m toujou ap fè èv sosyal, men m pa janm bezwen montre yo sou rezo yo, ou konprann? Paske m konnen byen rete byen, yon èd rete yon èd. Si m ap bay yon moun yon manje, m pa oblije ap filme l sou entènèt pou m fè moun wè ke m ap bay manje, ou konprann? Bien sûr. So, nou gen aktivite sosyal nou fè, tankou nou gen timoun andikape, timoun ki pa gen manman, ki pa gen papa. Sa tout Ayiti konnen, les souverains. So, m pa bezwen ap cho videyo, plede cho videyo, men moun yo konnen, lè nou jwe pwogram, avèk ti kòb nou genyen an, nou envesti l nan sa yo. Ou konprann wa? Ok, so So, nou pa bezwen ap fè, di sa m fè. Tout moun konnen Blaze One, li gen yon leadership ki transpozab deja. Prezidan nou an, an bèt. Nou dakò, wi. Nou dakò, mesye yo kontan. Well, ak tout ou wè Ayiti jan l ye an, kòmsi yon pakèt, yo te mande Tony Mix nan yon entèvyou dènyèman, Gaby Show, yo te mande l èske li te ka vin prezidan Ayiti, misye te di, kisa l pral dirije a la? Sa vle di pa gen Ayiti ki ret ankò pou li ta menm vin prezidan. So sa a pa t ap janm etone w, ou t ap still monte pouvwa, ou refikse peyi an pou nou. Of course. Ok, Blaze One for president, nenpòt lè a, ok? Alright, kounye a album ou an, m tande l anpil, li rive sou mwen, m p ap ba w manti, m se youn nan nouvo, kòmsi fanatik ki ajoute avèk travay w ap fè jounen jodi a. So, tout mizik yo bèl, chak grenn mizik gon diferan vibe, chak grenn mizik kòmsi e pa kòmsi on liv w ap li ki ale sou menm ton an. Chak mizik pote on vibe. So, ki mizik nan album nan ou wè ke piblik lan sipoze tande? Ou ta renmen ke li rive sou moun yo e lè moun yo ap tande l, yo bay tout atansyon yo avèk mizik sa? Bon, m ta renmen moun yo tande tout album nan. Prensipalman mizik Pi lwen ke lorizon an, Men levanjil la, 10 kòmandman lari a. Konprann, m ta renmen moun yo tande track sa yo. Epi prezidan yo, sa k ap viv ki poko mouri yo, lèt konsyans lan sou album lan ankò. Yes. Ou konprann? Al tande l. Paske gen bagay nan sa. Tande l. M renmen sa. Ki konsèy ou t ap bay jèn, koz ou gen yon pakèt fanatik, jèn timoun, timoun piti kou granmoun ki pa menm ka wè, se tande yo ka tande. So, ki konsèy ou t ap bay yon jèn ki ta renmen kòmsi vin menm jan avèk yon Blaze One, oubyen antre nan HMI lan, sitou jan yon pakèt bagay gentan mal striktire, ki konsèy ou t ap ba li? Bon, konsèy m ka ba li, m ka di jèn nan al lekòl. Konprann, paske tout chanjman li depann de edikasyon. Ou konprann? Al lekòl, chèche yon bagay, ou konprann, kreye yon bagay pou nou fè. Menm si nou renmen mouvman an, nou ka still toujou fè pwezi an, men at least nou gon bagay ki ka akonpanye pwezi an, paske pwezi an pa mache san lajan. Sitou lan peyi kote nou ye a, tout sa k ap fèt se ti monnen, tout ti pwomosyon tèt chat se ti monnen. W ap pale an Ayiti? An Ayiti. Ou konprann? So, ou oblije, malgre Ayiti pa gen edikasyon vre, paske paran yo demisyone, ou konprann? Sitou kounye a. Sitou kounye a. On jenès bòdègèt nou genyen, men tout chanjman li depann de edikasyon, a la baz. True, m dakò. So, ou vle di ke si yon jèn ap antre nan HMI lan, fò gon plan B. Fò kòmsi gon bon plan B ki solid paske li pa fasil. Ah, jiska Z menm. Plan jiska Z. Donk, nan mizik Anèl lan, lè m te fenk wè tit lan, m te panse se Anèl nou tout konnen an. Men lè w tande mizik lan, se Anèl lan, menm jan avèk Pètè an, li gen definisyon l de kòmansman a fini. Ke m renmen mizik sa anpil anpil. Nou tout renmen, nou t ap tande l anvan n vin la. M renmen jan w fè l lan. Ou pale de tout bagay nèt ki te pran 3 ou 4 mwa pou n te, nou menm aprann, pou n te konprann. But nan 3 minit, ou ban nou l. So, m ta renmen konnen, kisa ki enspire w pou fè l konsa? Ki kote ide sa? Paske li vrèman smart, li vrèman entèlijan, si w ka wè, 'cause lè jan m di w lan, m panse se te Anèl ki t ap pale. Ou pale de mizik Anèl la? De mizik Anèl la. Paske mwen m panse se Association nationale ennemie de la loi. Yeah, li bèl. So, kòmsi, kisa ki kòmsi fè w ekri l? Èske se sitiyasyon Anèl oparavan ki gide w pou vin ekri l? Oubyen se jis li monte nòmalman? M te jis vle moun yo kòmsi, jis vle moun yo wè Anèl lan. Li pa sèlman tankou m ta di w yon grenn bandi ki Anèl lan. Grenn bandi sa a li gon kote l sòti. Li gon kote, se yon viris li ye. Li gon moun ki kreye l. Ou konprann? So a e konsa. Men m renmen li byen pale. Sa se youn nan favorite mizik mwen yo sou album nan. So, poukisa Blaze One se rap sosyal li chwazi fè? Paske ou gen yon pakèt talan, m sur ke ou te ka chwazi nenpòt lin nan vini sou rap, men ou chwazi chante pou peyi w, ou mete pwoblèm yo nan yon wotè kote moun pa ka ignore yo. Paske rap se pozisyon kont pwopozisyon. So ou pa ka ap fè rap pou pa gen pozisyon. M pa ka ap fè rap pou m ap chante pou bèl tenis. Ou konprann? Dakò wi, ou pale wi. M pa ka ap fè rap pou ap chante pou bèl Gucci. Ou konprann? So, m oblije fè l konsa, m oblije pote mesaj paske m gentan gon pozisyon deja kont lòt pwopozisyon yo. So, e pou sa m chwazi liy sa. Well, se pa yon move lin paske nou enjoy li. Nou enjoy Blaze One sa, nou enjoy jounen sa w ap mennen nou avè w lan. Blaze, poukisa w panse, kesyon sa yon ti jan dwòl, m te mande yon moun li deja e yon pakèt moun nan Faktyalite ap poze menm bagay lan. Poukisa w panse depi se atis ayisyen, kit yo gran, kit yo te la lontan, kit yo fenk parèt, tout moun single? Yo pa janm parèt avèk fanm yo oubyen mari yo, kòmsi si yo ap soti la yo pral yon kote, se toujou yo menm, toujou yo menm. Poukisa w panse sa? Èske ou menm si w ta gen yon mennaj nan moman w madanm, èske w ap kenbe men madanm ou pou al nan yon entèvyou avè l? Èske si gen yon gran bal oubyen yon gran bagay w ap jwe yon kote, w ap abiye a madanm ou? Nòmalman ou parèt, ou fè entèvyou, madanm ou kanpe bò kote w. Bon, ban m di w, manman pitit mwen, manman pitit mwen e atis li ye. Ok. Manman pitit mwen, m konn pral jwe pwogram li al jwe tou paske li chante sou albòm nan tou. Li chante sou yon pakèt mizik, li fè refren, bagay dis dat. Ok. So majorite pwogram m ap jwe, m toujou prezante avè li. So menm sa pa yon pwoblèm pou ou? Non, li pa nwi m nan. So ou pa gen kras ide poukisa lòt gason parèy ou ta kanpe anndan di yo pa vle parèt kras kote a fanm yo? Bon, nè a jis pa natirèl. Sof ke mwen m konn tèt mwen, m konn kiyès mwen ye, se konsa m ap di w la. Nè a li menm li gen dwa pa natirèl, nè a gen dwa pa kwè nan tèt li. Li gen dwa pa konnen. Ou konprann? Ou pa panse, Tout sa k pou li, tout sa k pa pou li, but men m gentan konnen tout sa k pou mwen yo deja, ou konprann mwen. Sa vle di, jan w ap di l, se yon pwoblèm ensekirite, pa vre? Kòmsi gen de seri gason, yo di w depi yo parèt a madanm yo, relasyon ap tou kraze, depi yon moun ta wè yo. Bon, e paske gen anpil fanm ki jalouz. Oubyen pil lòt nèg ap vin taye fanm yo. Gen anpil fanm ki jalouz, nèg la gen dwa konnen gen fanm k ap wè l nan moman an, ou konprann, menm lè ti fanm nan pa t konnen l te gen madanm, ou konprann. Alò, ou panse se pou sa, e pou sa yo pa sot a fanm yo? Of course, mesye. Mwen menm konsèy m ka ban nou, mesye, sot a madanm nou. Men depi nèg la alèz avèk madanm li, l ap sòti avè l, ou konprann. Enben. Depi nèg la mete madanm li alèz, l ap pran lari avèk madanm li. Yeah, li just parèt on ti jan lèd. Pou mwen menm pèsonèlman, mwen menm si m ta gon mennaj ou atis, whatever it is, si m vle kòmsi soti avè w, ou pa ka di m non. Ou pa twouve l raz pou nèg di madanm ou non m pa ka al la avè w. Non, gen de pwogram ou gen dwa pral jwe fi a gen dwa di w a cheri pwogram sa m nan mal ladan li. Ou konprann, w ap mennen l, e se sa m ap di w la, e li menm li ye. Ok, on lòt kesyon ankò. Li yon ti jan dwòl, paske li gen pou l fè avèk lanmò. Èske w ta renmen konnen jou w pral mouri an or kijan w pral mouri? Sa w di, repoze kesyon an. Èske w ta renmen konnen jou ke ou pral mouri an or kijan w pral mouri? Yo ka nèk di w, men ki jou w ap mouri Blaze One, men w pa konn kijan lanmò ap vini. Oubyen yo ka di w, men kijan w ap mouri, men w pa konn ki jou lanmò ap vini. Bon, quand je pense à ma mort, je me dis, je ne veux pas être tué par balle. Mais si ça doit arriver, je préfère en prendre une là pour mourir tout de suite. Ok, fransè k t ap pale. M ta swete nou konprann. Ok, n ap avanse avèk atis kreyòl mwen yo sou albòm nan. Lè m tande mizik lan, m te vrèman kontan, m te vrèman ok, yes, l ap pale de fi ayisyen, finalman, on moun vrèman anbrase fanm nwa, epi menm pou plis espesifik, fanm ayisyèn. But, tit mizik lan di atis, li pa di fanm, kòmsi nou menm an jeneral. Èske w ap pale de nou tout fanm yo an jeneral oubyen sèlman atis sa yo, oubyen atis fanm sèlman? Bon, m t ap pale de atis fanm kreyòl yo. Ou konprann? Atis fanm kreyòl yo, e m konnen kiyès yo reprezante, se toujou menm nou menm nan yo reprezante ki pa atis la. Ki renmen yo, k ap sipòte yo. Ou konprann? M renmen sa. Ou gon mo pou sa. Ou itilize yon pakèt lòt mo ki defini yon sitiyasyon. M renmen sa. So, m gon lòt kesyon pou ou. M pa vle poze tout kesyon sa yo, paske nou pral fini trè byento. Èske Blaze One gon tip de fanm li renmen? Paske menm nan mizik lan, ou pale de Blondie mèt gen fo bouda, ba ou l, lòt mèt fimen, ba ou l, sa vle di depi w se yon moun ou renmen, ou nèk renmen, ou pa gon tip. Bon, tip la, tip la pa depann kòmsi m ta di w nan mòfoloji an. Konprann bote a e bote enteryè lan li ye. Èske w wè sa m ap di w la? Li pa depann de fo bouda, de dis, de dat, ou konprann? Fanm nan gen fo bouda l bon. Ou konprann? Li gen bon bouda l bon. Li fimen bòz, li fè kò bèl, li bon. Lesansyèl se bote enteryè la, ou konprann? Bote enteryè la, sa vle di jan moun nan santi l de ou, jan moun nan care de ou, bote enteryè la, se kalite moun nan ye a, moun nan, moun li ye a menm lan. Ou konprann sa m ap di w la, non? Moun nan gon bote ki enteryè, pa kont moun nan gen dwa bèl deyò. Li lèd anndan, anndan l sal. M dakò, m dakò. So, talè anvan n te kòmanse entèvyou an, nou te pale de, mwen menm ti chapo sa k sou tèt drapo an, m pa t janm te konn wè l, men ou fenk edike m de li menm. E tou, lè m te lekòl, m te konn tande pale de sa, but m pa t janm kwè l. Pou jis lè moun ap vin di yo vann Ayiti, yo this, yo that, m pa t janm kwè l. Men lè w pwente sa sou drapo an, li yon ti jan eklèsi, men fè m kwè, li konvenk mwen ke se sa li ye. So, èske ou ka yon ti jan edike nou de ki jan l rele, ki sa l ye, ki sa l reprezante? Yo rele sa, yo rele l bonè frijyen. Bonè frijyen. Bonè frijyen. Bonè frijyen. Wi. Ok. Sa vle di, yo mete l nan drapo peyi yo fè kado libète, se sa l vle di. Lè l nan drapo, li vle di se kado yo fè w kado libète. Tris. Nou tande? Si nou pa t konnen, nou konnen. Oubyen al sou Google pou nou ka jwenn plis enfòmasyon, paske nou p ap ka nèk edike w avèk tout bagay. M te gentan poze kesyon, dènye kesyon m deja, èske Blaze One ta renmen vin yon kandida nan peyi Dayiti? E Blaze One di wi, gen opòtinite pou sa. So, sa se fen emisyon nou avèk Ann Al Manje avèk Blaze One. Blaze, honestly, m te vrèman kontan gen w. So, ou vrèman cool e respektye moun. So, m renmen sa. Se te Blaze One. Pa bliye, albòm ni deyò, li sou tout platfòm yo nèt. Nou ka jwenn link lan anba videyo an, oubyen al sou Instagram ni social media pou nou ka sipòte atis la, timoun. Paske se nou menm ki pou fè l. Anpil men, chay pa lou. Mèsi Blaze, m pa konn si te gon dènye mo ou te vle di fanatik ou yo anvan n ale. Bon, dènye mo a m t ap di se sa w di an dènye a, al sipòte albòm nan, li sou tout platfòm yo, Pi lwen ke lorizon. Al sipòte albòm nan, li sou tout platfòm yo, Pi lwen ke lorizon. Men granmèt lan, se te Ann Al Manje. Mèsi Blaze. Mèsi anpil. Mèsi. Manti menm, depi Ayiti, pou mwen, Blaze One se youn nan pi gwo lejann an ki atis k ap viv, se yon lejann vivan misye ye menn, m pa ba w manti menn, misye, mwen m fè mizik tou, non m se Click Mwen Flow, m fè mizik tou, but mwen menm se akoz de Blaze One ki fè m, pa ki fè m renmen mizik non, ki ban m sans avèk rap. Depi piti m ap tande Barikad Crew, Rockfam, Blaze One, D-Ozi, nèg sa yo. E de jèn nèg sa yo devan m. Chak lè m panse a nèg sa yo, mafya fè m anvi rive nan yon nivo pou m ka gon, sa m di w lan, yon sòt de love, fan, sa m di w lan, yon sòt de bagay ke m gon purpose nan lavi. M gon bagay ke m ap fè ki real, ke people ka viv de mwen. Ke mizik Blaze One fè moun viv de li, reyalite misye ap pale yo, ou viv fò ou viv yo. Paske m se atis ke m ap viv, m viv reyalite sa yo. M viv yo. Kote menm mwen m ka sonje m ka mande Blaze One, m fèt nan Matisan, m te gon fèt ki ta fèt nan Gran Ravin an 2013, lè tout polis debake yo, yo fè sèwonn blòk la. Blaze One te la, yo te manke mouri. Misye pale de mwen, misye, yo, misye pi gwo rapè m konnen ki egziste nan Ayiti. M ap di Blaze One, toujou wè sa w fè yo, sa w fè yo pozitif, my nigga, you my nigga and I love you my nigga, just stay positive, bro. Vètè tankou se yon frè paske mwen renmen sa Vètè ap fè a, l ap fè yon bèl bagay pou kominote an. So, sa l fè pou Ayiti se yon gwo bagay li ye, l travay di pou Ayiti, li toujou ap prezante Ayiti. So, I got love for you. Love la epi w ale. Alright, peace bro, you my nigga for life. Wè, zo poze, ou zan m ap di w lan, m te wè, anvan m te met zo, ou zan m ap di w lan, m te wè, tankou travay li te fè, mizik, m te konn tande mizik li bay sa yo, so, lè m arive meet misye, misye gon cool vibe, pèsonalite misye, ou zan m ap di w lan, misye poze, ou konn sa m ap di w lan, and then de mizik li, de sa l pale, ou konprann, gen anpil timoun Ayiti sitou, ou konn sa m di w lan, ka toujou feel like yo gon opòtinite tou, ou konn sa m di w lan, so, one love to Zo. Alright, all day, every day, you already know what time it is, yo. Keep doing your thing, Vètè. Vètè se frè nou, li reprezante kilti pa nou, peyi nou, tout sa nou kapab di ki bon lakay, sitou nan rap kreyòl la. Pati politik la, li mete yon bò reyalite, kote domèn nan li kapab fè jenès la, si nou mete tèt nou pou nou konprann li, kote nou kapab rive avè l. E se atis pa nou, atis peyi nou, kote nou renmen, k ap goumen avèk sa l ap fè a. Li konnen l pou tout geto a, ke peyi etranje, ke lakay, avèk pil respè, Blaze One mwen m ap toujou di sa, li se frè pa nou, li se pitit geto a, papa rap. Vètè ou konn bagay la deja frè pa. Kouraj, anpil respè, n ap goumen, n ap lite pou nou rive avèk konpa. M pap ba w manti, Blaze la, m renmen Blaze la anpil. Pou mwen, Blaze pi gwo atis nan Ayiti. Ou konprann? Paske Blaze pale w de reyalite, tout bagay. Kit geto a, kit salon nan Ayiti. Ou konprann? Kit ou pa renmen Blaze, kit ou renmen l. Ok. Monchè, m ap bay Blaze dènye love la. Blaze konsa, m ap mouri pou Blaze, geto tout tan. Ou konprann? Nenpòt sa k kanpe devan Blaze, koupe tèt. Desalin, Tousen Louvèti.